Pandan m ap rantre lakay mwen vè minwi yo konsa, m kwaze yon manman poul ki chaje pitit dèyè l. Ti pitit yo tèlman anpil, li enposib pou konte yo. Pi devan, nan mitan kafou a, m rankontre twa kabrit. Gen youn ladan yo ki gon kòn li ki kase, de lòt yo, yo chak gon grenn je pete. Lè m rive devan baryè lakay la, m antre, m santi gon moun ki kanpe dèyè m nan. Youn nan kabrit yo fè bèè nan mitan kafou a. Menm kote a, m santi yon gwo van soufle kote m nan. Lè m vin regen konesans mwen sou mwen, m wè e nan kabann lakay mwen m ye. Si manman m pa t konn benyen m ak bon dlo, m te tou pase wi. Apèn 7 è di maten, ti granmoun nan vwazinaj la vin mande m kisa m te kwaze nan lari a yè swa. Kijan l fè konnen? Manman m te gentan ban m fòmil lan depi lontan. M pa konnen non granmoun, e nan kabann mwen m te ye. Lè l vire pou l ale, li di m konsa, yo pa pran Ti Mari jodi, y ap pran l demen. Malgre m pa rele Ti Mari, gon gwo kè kase k tou pran m. Swè gentan ap koule sou vizaj mwen, m tankou yon moun k ap pouse yon bout kaka deyò. Nou pa bezwen bay tèt nou manti, nou se youn nan pèp ki ka fè pi bèl fim dyab ki egziste. Blan li menm, lè l ap fè yon fim dyab, l oblije chita reflechi pil sitiyasyon, epi aprè sa pou l fè fim nan ansanm avè yo. Men nou menm, nou pa bezwen pil dosye sa yo. Se jis rive kote ti granmoun sou katye bò lakay ou a, epi mande l ki aktivite l te regle yè swa. Lè l t al vole nan nwit lan, sa l te fè? Se sezi w ap sezi wè ke gòl sa w tande ki te tonbe nan kwizin lakay ou a blòk 1è30 di maten an, w ap retwouve l anndan istwa ti granmoun nan rakonte w lan sa l te regle yè swa. Kijan l fè konnen? M konseye w pa poze l kesyon sa. Dayè, risk sa w pran pou vin mande l sa l t ap regle yè swa, gentan yon bèl motif pou l fè nimewo 2 fim nan ansanm avè w. E w gentan wè ki wòl ou pral jwe. Paske youn nan prensip ke w dwe toujou konnen, se ke gen de seri de bagay depi w fin konnen yo, w ap pase kanmenm. E m p ap pale de fè a repase. Mwen m pa toujou twouve ki etranj, se ke ti granmoun sa yo di w ki plis lougawou sou katye a, se li menm ki plis pa ka mache. Tout jounen l nèt li pase l chita sou tèt galri a. Èske se plan nwit lan l ap fè? Mwen m di nou sa, nan peyi sa a, ou pa bezwen nan fè pil refleksyon. Tout moun k ap fè feyton yo te sipoze konvèti feyton yo an fim dyab. Paske se klè, tout sa w bezwen se jis mete plim ak kaye w prè epi monte nan mouda yon kamyonèt. W ap jwenn detwa moun kanmenm k ap rakonte yon istwa dyab. Pafwa sa yo rakonte w la, menm Hollywood poko rive ekri yon istwa tèt chaje nan eta sa. Nou sonje videyo madanm nan? Aksyon! Moun nan fè aksidan, tout sèvèl li gaye atè a. Yo pran sèvèl la, yo lave l byen lave, epi yo refoure l anndan tèt moun nan. Epi sèvo a refonksyone nòmalman. Koupe! Koupe! Sèl sa li sanble bliye di nou se ke nèg sa a, misye pa t twò entèlijan avan. Men depi lè l fin sibi lavaj sèvèl sa a, sèvo misye vin mache pi byen. Sa ki fè tout kote misye pase kounye a, se li menm ki premye nan tout sa l ap fè. Sèvo towo a te chaje pousyè, l pa t janm konn sa. Non men, lè w pran kèlke istwa lougawou, ou melanje l ak kèlke manti byen plase, sa w gen nan men w lan, li pa lòt ke yon bèl grenn fim Bollywood. Endyen yo! Nou wè li? Non sèlman nou ka konkiranse Hollywood, men nou ka konkiranse Bollywood tou. Ou pa menm bezwen soti nan lari non pou gen yon istwa fim dyab. Just rive kot manman w epi mande l kijan w te manke manje w nan men l lè w te piti. L ap kòmanse rakonte istwa depi lè w te nan vant. Sa a se nimewo 1 fim nan. L ap ba w istwa lè w fin fèt la, vwazinaj bò lakay la ki te manke manje w. Se nimewo 2 a. E si w anvi fè yon nimewo 3 nan fim nan, l ap rakonte w kijan yo te manke manje w lè w te fèk kòmanse ap rale nan tè ki chaje mikwòb la. L ap rakonte w tou kijan yo te manke manje w lè w t ap fè dan. Kijan lè w te kòmanse al lekòl, kòm se ou ki te pi fò, yo te kòmanse vle detounen w lekòl la. Wè, ou te nan kindègadenn toujou epi lavi w te gentan ka fè 5 fim. M pa bezwen di w pou ti dyare ou te konn ap genyen yo, ti lafyèv malarya ou te pase yo. Se pa matlòt manman w lan ki te responsab. Sa yo n kite yo pou n fè seri pou n ka vann a Netflix. Nou p ap bay tèt nou manti, nou se yon pèp ki antoure ak panse negatif, ki antoure ak moun tou ki la pou rann panse negatif sa yo vin pi reyèl. E kòm panse negatif yo anpil, kòm nou toujou panse ke gen moun ki vle fè nou mal, sa vin rann ke depi gen yon mal ki rive nou gentan panse gen yon gwoup moun oubyen gen yon grenn moun ki responsab mal sa. Nou gentan idantifye dyab an pèsonn nan. E sa k pi mal la se ke tèlman gen yo vre ki antoure nou, ke nou vin rive yon kote nou twouble. Peyi a espesyal nan tout sans. Annatandan ti granmoun bò lakay ou a kreye yon lòt istwa pou n ka fè yon dezyèm fim, pa bliye abòne a chanèl la. E si w anvi gad yon lòt videyo blag kounya, klike sou videyo sa.